Felo. Wi. M bezwen pou n pale yon ti pawòl wi. Mwen pa anmède moun ou menm. Mwen bezwen di m pa anmède moun. Depi w rele m la m gen espwa. Moun nan chita ap kenbe. M ap fè yon ti kabicha m la, l ap rele m. Espwa kisa w gen la? Oh! M espwa pou w ap renmen avè m. Espwa sa m gen. Wi, wi. Kòman w pa pran m nan blag m bay? Oh! Ou pa janm pa manke moun dega ou menm. Ann kite sa, ann kite sa. Non, ou gentan nève m. Wi, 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 ann pale pawòl serye. Pa rele sou mwen! Kòman pale sou, ann pale pawòl serye. Enben pale non. Felo, sa w wè? A pa wè timoun yo la pa janm di nou anyen. Mesye. Ou wè sa m t ap di w la t ap enpòtan, m ap pale avè w, men w ap pale. M panse se nève w t ap nève sou mwen la, m t ap gentan pi wo pase w. M ap nève sou w. Paske moun yo kwè timoun yo, moun yo pa janm di nou anyen, lè nou chita nan kay la, yo pa konn sa nou manje, yo pa konn sa nou bwè. Monchè, mwen bagay la fè m mal. Wè tout dòmi m t ap dòmi la, m ap reflechi, m ap reve bagay la. Paske yo vin la, yo pran timoun yo, timoun yo ki te sèl espwa nou la. Depi yo pran yo la, sa vle di menm anyen yo pa janm voye ba nou la. Alevwa pou yo ta peye nou. Manje nou fini, grangou nan kò nou, agoch adwat nou pa gen moun pou n rele bò isi a. Non monchè bagay la nèvan, bagay la derespektan. M kòmanse nève. Ou menm pral ou tou devan dèyè. Bon, m di w. Ou pa pral pase konsa ou di m devan dèyè. Ok, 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 ok. Ann pran lòt pwen. Felo. Pran lòt vigil pito. Felo, bon m di w. Lè antèman. M pa t pòte m byen. M te oblije. M pa t ka rete, ou te wè kòman sa te. M t ale, m t ale, m t ale. M te fwe. Wi, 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 non, ou tèlman fre. M te fwe, oh! Franchman, ou sonje m te di fò m mennen ankèt sou lanmò mesye Paul? Wi, ba, pou mennen ankèt pou wè jan bagay la fè m mal. Pou bagay la fè m mal. Sa w di? Paske m pa ta kwè si n ap travay avèk yon moun la, moun nan tonbe mouri. Pou gen kè! A di m al nan antèman twò fre. Pou pran abiman wouj ou met sou pou al nan antèman an. Bon fè lè w menm nan kote w leve. Kote moun ye a pa lè w te leve w menm. Ban m di w. Sa. Men sa k pase. Wont wi. Bon mwen m ap mande mwen bon si e yo pote m plent. M gen kòman ti granmoun sa rele ankò a. Granmoun sa li vini li rele m. On bòs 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 kijan ankò a. Bòs ki ret anba a. Li rele m. Granmoun tripotay sa e konsa, li m gentan wè se li k pou di w sa wi. M t ap plonje sou li nan antèman, e paske se nan antèman mò m t ale, mò a e mouri l te mouri, m pa vle fè diskisyon nan tèt mò a. Se sa k fè m pa kraze l, m pa kraze l wi. M gentan konn se li k pou vin di w sa wi. Enben, ou ta pral fè menm tout kote w pase w fè moun konn kiyès ou ye. Jalouzi l jalouzi pou rad la, jalouzi l jalouzi pou rad la. Rad la se nan makèt m t achte l. Se nan makèt m achte rad la. Depi sou lè rad wouj sa. Depi sou lè rad sa m te gentan wè nan makèt. Nan makèt ou t achte. Jalouzi l jalouzi. Ou te tèlman fo pou abiman wouj ou met sou al nan. Bon men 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 ou pa t ka nan rak bwa kote. Sa k te mennen w Pòtoprens? Ou wè m twò fre? Sa k te mennen w Pòtoprens? Jalouzman k ap kraze w la. Talè talè. Kiyès ki te mennen w Pòtoprens? Ey! Pou m chwazi m al nan antèman madanm bòs Pòl, menm lè l potko peye m bagay la fè m mal nan antèman tou. Kounye a la m abiye byen fre konsa, rad mwen sou men byen pwòp, m ta pou yon moun al veye m pou l vin rele w pou l di w sa. Li pa t ka di m sa nan antèman an. Ou twò fre. Ou tèlman fre met w abiman wouj. Pito m di sa, pito m di sa. Ble wouj ankò, koulè drapo peyi m. Ah monchè. M di w ou mèt peye. Ou genyen. Paske se tout kote se ou k pou genyen. Se ou k pou genyen. Sa fè mwen m p ap janm ka viv ansanm avèk ou. Kounye a se sa w te rele m pou te di m la? An li pa enpòtan? Sa enpòtan la. M ap pale w de pawòl nou pa gen manje. Pou sa pi enpòtan. Pou n manje. Paske manje a enpòtan. Ey, ban m di w, sa di m pa menm foto ka timoun yo pa wè. Nan foto a depi w wè sa. E genlè pot tout bagay timoun yo a la. Mò a genlè t al a foto a. Mò a t al a foto a. Enben kot foto yo, foto yo anndan. Ou kwè lè frè a te vin la avèk sè a. Yo chak pran yon piti. Genlè m gen enpresyon m p ap pale avè w ankò non menm. Sa k fè sa? Paske pawòl ou pa banm dwat. Kounya gade m, gade m chita. Lè moun ap ouvè bouch ou, ou mèt fèmen bouch ou menm. Gade m chita, pawòl la ale dwat, kounya si pawòl la fè kofi. Ah ok. Pawòl la pa dwat vre, kounya w ap tande pawòl la dwat, pawòl la soti al jwenn. An tou sèl souple nan tèt ou. Twòp pale anpil. Ann kite diskisyon sa. Sa m wè ki pi enpòtan, pou fè w al pwòpte lakou a. Al pase men, retire, pase lakou a sal. Ou tou pran plezi ou nan ale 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 al pwòpte lakou a. Lakou sal. Antouka. Ale ale al pwòpte lakou a, ale al pwòpte l. Lakou a e pou nou l ye kounya. Si yo pa vini la, n ap anfème lakou a. Wap di m la? Bon, yo pa janm vini sa moun nan fè pa fème pou nan fème lakou a. Ou pa ka raze non menm. M deja raze deja. Anben ok ale al pwòpte lakou a. Mwen m pral chèche yon bagay m fè anndan mwen menm. M ap vini. patwon. Ah. Mesye, m panse se yon devan baryè la, wi. Eskize, eskize, pa la frape, eskize mwen. Wendy! Ah, patwon nan kay la. Betty! Patwon nan kay la. Nou pral bèl. Ouh, mèt chita, patwon, mèt chita, mèt chita, chita, chita. Ouh. Wi. Kòman nou ye menm? Sa k pase? Wi, eskize mwen, m ap pase sou ou, wi. Ba yo fini anndan. Ou ap bay moun sèvi. Yo menm, sa k ap fèt la? Poze? Ah, ou konnen m la menm. Kontan la? Ah, plis ke kontan, ou konnen aprè travay sa w vle fè mwen an. Monchè, felisitasyon pou sipè travay sa w fè mwen an. Konnen m gentan mete w. Ou met bagay nan men manzè. Ou met bagay nan men l, respè wi. E pa jwe n vin jwe nou menm. E an pasan, se si w te resevwa bagay la, paske m te depoze 3 kawòt pou ou. E ou wè m byen jere w tou. M panse w ta mete ti bagay sou li. Ou pa wè sa? Ti bagay sou li? Pa gade sou sa. Non, m mete anplis paske se yon moun konsa m ye. Fyè. Egzakteman. Depi yon moun ban m yon bagay jan w te di m nan, mwen m toujou rekonpanse l. Ok, nou menm nou pa vin jwe. Li gentan di tout bagay pou nou. Ok. Kounye la, sa rete avèk mwen menm pou m met may pou m jere mari m. Ok? Kounye a m pral fè tout sa m konnen pou m jere nèg la. Paske li gentan nan de pla men m deja. E ti manzè k ap fè kaka, fè rans kounye a nèg mwen nan men l li ye. Nèg la nan kò la, nan kò la mache. Ebyen yon bagay konsa l ye. Depi w renmen yon nèg, fò w fè, fò w jwe a tou pri pou w genyen nèg la wi. E pa chak nèg, e pa chak nèg non w bezwen pou timoun. Mwen menm depi m bezwen nèg la, pa gen anyen m p ap fè. Bon wè kounye a pou bon travay sa w ban mwen an, m ap tou fè, m ap tou fè kliyan an. Sa w panse? Mwen e gras yo byen konn gras byen. An pasan nan de mesye sa yo la, kilès ki ap Dyòb la gen anlè. Ah monchè, fòk pran demisyon an. Se plon! Felisitasyon wi. Se byen sa yon danje. Non, tout nèg mwen malè, tout nèg mwen malè. Depi yon moun fè travay, fè travay sa, sa plis ke danje. Tout nèg mwen malè. Ebyen m pap twò rete non, m te jis vini pase remèsye w. E anplis n ap toujou kenbe kontak nenpòt travay m genyen, m ap toujou kontakte w pou ban mwen ti peti. Pa gen pwoblèm cheri. Ebyen, respè cheri. Ok? M panse ou t ap kite yon ti bagay ankò wi. Ah men men m di w m te depoze l sou kont ou monchè, m pa mache bous mwen blanch. Men pa gen pwoblèm. Ebyen ok, m panse tout bagay nòmal. Dakò baby. Brèf, mwen vin la m pa vin rete non, paske m konnen nou nan kay la, pa gen moun nan kay la. M te pase pran rad timoun nan. Epi, m te pase peye yo tou, ou konprann? Paske m pa ka kite kay la la, fò nou chèche kote pou n ale epi pou nou kapab fèmen kay la. An, m konprann wi. E, men pou m byen di w patwon, pa gen anpil rad non ki rete anndan. E de twa ti grenn avan m t ap fè travay m wè. De ti grenn rad mwen k rete. Wi, m okouran de sa. Se rès, se rès yo m Wi, ti m ap ba ou yo. Epi lè fini tou, mwen m pa wè foto. Te gon foto timoun yo anndan, mwen m pa wè. Foto yo te gentan voye chèche yo. Ah, ok, te gentan voye chèche yo. Foto yo nan men. Men patwon di yon bagay la ki fè m mal. Li di konsa l ap peye nou pou n kite kay la. Kote nou prale? Nou pa gen kote pou n ale non. Bon, m pa ka kite nou nan kay la. Epi kay la la, nou gentan ap chache moun pou nou fèmen kay la la. Bagay sa se pou yo. Men, m panse patwon, ou te ka kite nou ta chache moun met nan kay la, nou ta chache yon ti kay pa dèyè nou rete patwon, ti chanm. Okontrè, m pa vin rete. Sa vle di m gen pou m pati demen si Dye vle. Kay la sou entènèt, sa vle di depi yon moun bezwen l, l ap. Mesye, nan kote m prale la? Chay sa twò gwo pou nou. Nan lari m p ap dòmi, patwon. Ebyen, kòm ou pa dakò ret nan kay la, pa gen pwoblèm, m ap antre pou ka al chèche bò rès la timoun yo. Ok, mèt la, n antre pou nou kapab al chèche. Ebyen, ok. Sa gen lò la? A ba nou ajan ap ye menm. Ah, nou poze menm, ou konnen. Ou konn rezon ki fè ke nou pa janm ka wè nan yon lokal menm? M poko konn rezon non. Ah, monchè. Sa k pase? Ou konnen menm, andeyò de misyon nou menm, nou pa dwe. Nou pa dwe twò anndan? Wi menm, nou pa dwe twò anndan paske lè nou twò anndan, yo gen kontwòl nou plis. Ou konnen, lè nou sou tèren an la konsa, sèl nan yon anbiskad. Yo ka pran nou, men l ap difisil anpil. Ok, ok, ok. Paske nou redoutab. Etan done ke y ap jere afè lokal lan, paske se yon lokal top sekrè y ap kreye pou nou menm, bon, sa m di la. Ok, ok, ok. Paske lòt ajan yo poko reyini menm. Bon, pandan w ap di ajan menm, kote ajan Mike? Sa k pase pou misye? Ajan Mike? Yeah. M ta pral anonse w nouvèl la menn, men m pa wè kòman pou m te eksplike w sa menm. Sa k pase? Men, pale avè m, pale avè m non. Ah, misye menn, nou pèdi misye menn. Nou pèdi misye. Shit, nou pèdi misye? Wi menn, nou pèdi misye. Nou pèdi misye, wi? Wi menn. Misye al fè yon erè menn, ke l pa t janm dwe fè menn. Shit! Imajine w menn, nou voye misye ranpli yon misyon, misye al nan bagay fanm menn. Ou konnen depi yon nèg ou melanje bagay pwofesyonèl ou avèk bagay fanm menn, l ap gate nan men w menn. Ebyen sa n ap fè kounya menn? Nou pèdi misye menn, sa n ap fè menn? N ap kontinye menn, nou pa ka bay vag non menn, n ap kontinye menn. Men fòk DG a ta ranfòse n la menn. Ebyen misye ap jere sa menn. M panse misye ap jere sa menn. Chèf la ap jere sa menn. Yo, nouvèl la tris wi menn. Ah, m pa ka rete non menn, fò m deplase la. Konnen mwen ki an tèt misyon an menn. Sa fè m mal anpil menn, paske m te di w deja ke m pa vle pèdi ajan menn. M pa twò renmen lè m ap plede. M pèdi misye. Antouka frè m, Chèf, fòk nou deplase misye. Nou pa etènize sou sa tande menn. Ou konn sa m di w la. Fòk nou deplase menn. Damn, m pèdi misye. Ah, m pèdi misye. Shit. Sa l gen la avèk, kòman bèl avèk bwat katon sa la? Ou wè valiz la pa ka kenbe ankò la, m oblije. Ak lè fini tou, ou pa ka tande non. Alò, m remèsye nou pou travay nou fè nan kay la. M wè nou kenbe mezon an byen, m felisite nou pou sa. E ba la fè nou mal. Pa bliye kòb la m ba ou a, pataje l avèk misye, pran pa w epi ba l pa l epi. Wi, m ap fè sa wi. M tande. Ebyen, bon m mete sa yo anndan. Wi, fòk nou met sa anndan pou mwen, pou m ka. Sa fè m mal wi mwen menm, paske nou pa gen kòb kot pou dòmi la. Di, sòlda sa k mouri a, se yon sòlda ki te trè enpòtan pou nou. Ou di yon bèl pawòl la, frè mwen. Men erezman misye gentan mouri, nou pa gen kout misye mouri. Bon. Konprann? Nou oblije menm bay vag de sa. Konprann? M panse ke mèt bòs la, lè w di se te yon bon sòlda, m panse nou ka konte sou misye. Kòm yo di moun konn tonbe pa aparans. Men, m fè misye konfyans. Fò misye met granmoun sou li. Se yon sòlda serye m pèdi la menm. Konprann? Ou konn sa w ap fè a. A se yon tèlman travay menm. Si w avè nou, fò w pa trèt nou. Ou swa ou avè bon moun la wi. Ou pa ka di w razè pandan w avèk nou la. Non nou pa ka razè. E move. Misye ou gen bagay nan men w. Oh! Non m gen bagay M ap ouvri kò m nan vil la. Ah men pa gen pwoblèm mesye. Mesye gen pou n pran ti plezi nan vi tou. M pa konn n ap pran. M sou m wè nèg la men. Kote w wè l la? On nèg ta la. Tout m wè nèg la monchè, m pa timoun piti monchè. Ah monchè, degaje bay Mike la non. Ki bay Mike sa? Ou panse pa m te ka fè? M wè misye pase la monchè. Misye gon bagay, on bagay sou li menn. Nèg n ap chèche a monchè. Oh, m pa timoun piti monchè, m pa ka pè monchè. Mesye, pa dat m kanpe la non. M te tou separe m ba w pa w la. Mèsi anpil. Mwen menm pran pa m nan. Mèsi anpil. Enben ok. Bon, m di w orevwa. Bye bye. Enben ok. Bye bye. Mesye, gade yon m pa fè mesye. Bèzi m ba lò. Kòm nou abitid ansanm, nou lòt bò a lontan. Sa w panse si n ta met yon ti kòb ansanm, nou fèmen yon ti chanm kay, n a rete, n a viv a de? Sa ap di la li menm menm. Mwen pale sa nan tèt ou, se nan tèt ou. Wi. Ap vini mwen met kòb avè m, mwen, nou pral rete a de. Ou ban m, ou ban m. Mache, mache, mache. Ou ban m. Mache, mache. Ou ban m, ou ban m. Bye bye. Ah Sabine pa vin sou diskisyon avèw la. M konnen depi m konnen w jwenn avèm se yon bri wap vin ban mwen frèm. Men poukisa w pa tande m? Èske se kòb ou bezwen? Kèt non. Kòb ou bezwen? Non. Tande m. Men sa w genyen? Ki pwoblèm ou? Tande m. Si m te sou diskisyon ou tap wè jan figi m tap ye. Tande m. Ban m di w. Sa w genyen menm? Pandan m chita lakay la, m resevwa yon lòt bèl. Ah Sabine, pa vin pale m radòt non. Men ti poukisa w pa tande m, tande m. Ou konnen ki jan de metòd de moun mwen ye. M tounen di w sa wi. Ou konn m pa mal pou fache, ok? Wi, tande m. Fè rapid pale rapid. Tande m. Bon, m chita lakay la, m tande telefòn m ap sonnen. Lè m al pran telefòn, yo ban m nouvèl, madanm ou mouri. Hein? Madanm pa m? Kote w jwenn a bagay sa w di a? Ji, madanm ou mouri. Kote w jwenn a bagay sa w di a, Sabine? Se chak tan m chita lakay la wi telefòn mwen sone. Moun nan di m konsa, zanmi m nan mouri. Ki madanm pa m sa a? Sa w te konn ap fè diskisyon avè m pou li a. Sabine, ou koupe. E ki madanm? Kiyès? Kiyès cheri? Vin pale, vin pale. Konbyen madanm ou te genyen? Ah, Sabine! Ah, ou e nan tenten w ap pase m. Konbyen madanm ou te genyen? Yo di w madanm ou mouri, w ap pede. Ki kote w tande jwenn nouvèl sa cheri? Quel saisissement. Telefòn mwen sone, m pran apèl la yo di m madanm ou mouri. Ki kote l mouri sa piti? Bon sa m konnen se annik Yannick di m tou vin di w sa wi. Oh m pa wè sa m ta fè non Sabine ki kote? Just ann ale avè m non pou m pou al montre m ki kote Sabine. Men mwen m pa konnen tou non Dji si m te konnen ou panse m Ou panse m t ap kache w? M di w m pa konnen, Yannick di m sa. Sabine m ale. A bon ale. Di wi. Nan la piga l al bay tèt li non. Ah. Zanmi m, silvouplè, Kite yon grenn abòne sou chanèl sa pou kapab swiv rès istwa sa paske li bèl anpil.